Bon, mwen se jodi a m ap konnen, se jodi a m ap konnen bagay sa mwen menm. Jodi a se yon lòt bagay li ye. Ban m rele l. M pa konprann kòman bagay sa fè konsa. M ap rele l pou m wè. Alo? Bon, sa w fè m la? M ap koze avè w, se pa pou dat m ap koze avèk ou. Ou di m pou m tann repons. Epi se konsa, m pa janm tande w, ou pa janm di m anyen. Bon, nou menm fanm ayisyèn, kòman nou ye konsa menm, en? Pandansetan n ap di m tann repons, pandansetan w gentan gen yon lòt moun. Ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. M pa t janm konn relasyon te feyton. Je suis mort! Je suis en. Paske se Jenny Queen m konnen chak fwa l ap fè yon feyton, li gentan gen yon lòt k ap mache ankò, san premye a poko fini. Bon nou menm fanm ayisyèn, èske se n ap di m tann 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 tann, enben tann sa, relasyon sa se pa epizòd l ap moute? M pa t janm konnen si relasyon te feyton. Antouka dènye, dènye, m pa nan swiv ankò. Dènye tann m tann. Sa s on dènye epizòd, se lafen. M pa t janm konnen relasyon se feyton li te ye non. Fanm ayisyèn gen move sistèm. No, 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 no.